Depi ke w te nan pwogram li w la, videyo sa se pou ou, paske jodi an la, nou mete nou a dispozisyon kote ke pou nou ede chak grenn moun ki apwouve nan pwogram nou la pou ke yo kapab vini Brezil san ke yo pa ret tann anbasad la rele yo. Sa se pa nan fòm ke yo fè l de Kap Ayisyen pou bèleng nan, men pito nou menm n ap fè yon bagay pwofesyonèl, yon bagay legal kote ke nou gen deja kontakte yon avoka, epi n ap pran yon lis moun ki vle, epi n ap voye l bay avoka sa, avoka sa pral mande yon otorizasyon de vwayaj pou moun sa ki deja apwouve nan pwogram nou la, ke anbasad la Ayiti pa gen kapasite pou l ba yo viza. Se youn nan de rezon ki fè nou vini la dirèkteman pou ke nou pote videyo sa pou ou. Paske nou konnen nan Max Agency nou toujou ap chache solisyon legal pou ke ou menm ki bezwen vini Brezil ou dimwens nan yon lòt peyi diferan. Ka pa nou an, nou pa pral di w konsa ke w ap antre an kontak avè nou la dirèkteman jodi an la epi nou di w ap vwayaje demen si Dye vle ou dimwens nan w ap vwayaje nan fen mwa sa. Non. Men pito, kote ke n ap pran dokiman moun sa yo ki apwouve an, apre ke nou fin pran dokiman yo, nou voye yo bay avoka, epi avoka menm pral solisite yon otorizasyon. Imedyatman ke moun sa jwenn otorizasyon sa, lè sa, n ap eseye fè vòl la, depandaman de moun nan. Li menm an swa, pa rapò avèk otorizasyon l ki nan men l, li kapab eseye vwayaje nan yon lòt ajans san pwoblèm, paske se yon bagay ki nòmal, ki legal. Se youn nan de rezon ki fè, lè ke nou fin jwenn otorizasyon sa pou ou, n ap tou fè yon vòl depi Pòtoprens pou São Paulo a la san pwoblèm. Senpleman, n ap mande pou chak grenn moun ki pral antre an kontak avè nou la, l ap gen yon ti pasyans de 2 mwa o maksimòm pou nou rezoud sa ke nou bezwen rezoud la. Dakò? Ou menm ki bezwen plis enfòmasyon, paske mentnan la, ou kapab toujou ekri nou sou ansyen nimewo nou genyen an. Men moun k ap pran, nimewo k ap pran ou menm ki enterese, ki gen moun ou ki apwouve nan pwogram Lula, ki ta bezwen rantre nan lis sa e ke jwenn kondisyon yo pou kapab rantre nan lis sa pou ke yo kapab jwenn otorizasyon de vwayaj sa, se ke w ap antre an kontak avè nou nan +55 15 99 14 2 0 9 9 32. Dakò, m ap repete l pou nou. +55 15 99 14 2 0 932. Dakò, se nimewo sa ou kapab rantre an kontak avè nou la depi kounya, jis pou rantre nan lis sa, epi n ap voye yon odyo ba ou ki gen tout kondisyon, kijan sa fonksyone, epi ou pou menm pou gon ti pasyans o maksimòm de 2 mwa pou nou ke nou kapab fè moun ou an vwayaje san pwoblèm pou ou. Nou pa di w kote ke nou pral fè w vwayaje depi Kap Ayisyen pou Bèleng, epi apre sa moun nan pral pale, se pa sa ke nou di w. Nou di w n ap fè yon vwayaj legal avèk moun sa ki apwouve a, men senpleman n ap jwenn yon otorizasyon, nou pral mande yon otorizasyon pou ou, pou vwayaje legalman pou ke federal konnen ke w ap rantre nan peyi a san pwoblèm. Dakò, konnen ke w nan Max Agency nou toujou la pou n pote solisyon de tout pwoblèm yo pou ou. Paske nou poze m kesyon sa anpil, se youn nan de rezon ki fè m al chache solisyon sa pou ke m kapab pote pou ou la mentnan. Dakò? E vwayaje avèk Max Agency se yon bagay ki legal nòmalman epi seguro. Dakò? Rantre an kontak avè nou la nan nimewo sa ke nou ba ou an.